Électricité d'Haïti. M ale nan yon biwo EDH. Ki vle di Électricité d'Haïti. Sa vle di sila k ap pwodui kouran pou moun yo. M al soti yon bòdwo. Yo pa gen enèji pou yo enprime bòdwo a ban mwen, m tounen san bòdwo a. San bòdwo a. Yo pa wont mwen m wont. M tounen tou wont wi. M ap monte, m ap reflechi mesye, m ap di bon. Ah! Tout talè ta. Bon, nan kisa EDH tonbe la menm? Gen bagay ki pa ka pa fè w tris non. Jan misye ap esplike la, se tankou ou gen yon vant fè mal, ou al lopital, oubyen ou al kay yon doktè. Lè w rive tou, ou jwenn menm doktè sa tou. Gen vant fè mal, li pa ka jwenn yon moun pou pran swen l, oubyen li pa ka jwenn yon konprime pou ta pase doulè l genyen an. Se, sa fè tris wi. M panse si tout fwa ke nèg sa yo pa chwazi pran konsyans pou yo retire peyi sa nan sa l ye la, demen ap pi tris. 5, 10 ans aprè jodi a la, nou pap, se tankou nou pap egziste ankò non. Se tankou Ayiti pap egziste ankò. Si moun ki la pou pwodui kouran, moun k ap vann kouran epi yo pa gen kouran. Menm 2 grenn batri. Menm 2 grenn batri pou moun yo pa gen. Ou konprann? Anpil Ayisyen k ap viv Sendomeng, k ap viv nan plizyè lòt Etazini, nan plizyè lòt peyi, k ap soufri, k ap kouri pou imigrasyon. Yo konprann kisa yo pral andire lakay yo. Yo konprann mizè yo pral pase. Malgre se la yo fèt, malgre se la yo grandi, men gen tan ou fè deyò, ou gen tan abitye a yon sistèm. Epi pou w wè, e lè w ap tande jan sa ye, pou w wè w pral retounen ladan l ankò. Sa pa fè, sa pa ka pa fè tris, sa pa ka pa fè mal. Men antouka, m panse moun ki rele tèt yo dirijan, nou vwayaje, nou wè lòt peyi, nou wè kòman otorite panse pou pèp, m panse nou te ka fè yon efò mesye. Antouka, sa fè tris. Sa fè tris wi. M pa gen dòmi nan je m. Li fè 2 zè 5. 2 zè 5 m ap gade ti videyo a. Waw! Moun yo ka pran l pou blag. Men videyo a fè m mal.